M pral fè l pou nou talè pou nou ka wè. Bonjour ou bonsoir tout le monde. Ça dépend de l'heure que vous avez en train de regarder cette vidéo. Comme vous voyez, je suis en train de conduire cette vidéo là. Today, aujourd'hui, c'est une le vidéo ou la vidéo? C'est un apostrophe vidéo que vous avez, que j'allais faire en français simplement, simplement. Ah, mes amours, ça fait longtemps que je vous pas vu. J'étais en France, ok? J'étais en France, je passe à Paris. Ouf. Je passe à Paris, mes amours. I miss you so much. Oh my God, my français yo yon ti jan ble, wouj, mawon. Ok. I'm going, oh God. Ok, timoun, je suis en train d'aller autour de piscine. Et puis, je disais que pourquoi pas de me vlogger, ok? So, c'est pour cela que nous sommes des, nous, c'est pour cela que nous sommes des familles, ok? So, nou, let's go. And then je me dis que je vous invite de vous aller dans l'apostrophe pool avec moi, ok, mes amours? Oh, m gentan rive? Hey, m manke di, bouch, sa pa pou nou non. Oh, sa pa pou nou non, timoun, pati kreyòl la. Ok, timoun, je suis en train de me parquer ma voiture, ok? Ah, oups. Ok, timoun, so let's go with me. Timoun, depi lè mwen rete nan, depi mwen rete nan zòn sa, timoun, mwen poko janm ale nan pool sa. Ok, yon lè m ta prale an etan yo te fèmen. Talè m te pase tcheke m wè yo ouvè. Mwen swete ke li ouvè. Oh, pa gen kamera nan, oh, oh. M swete ke li ouvè, timoun. Isi. Wi. Bèdè, wi, li ouvè. Li ouvè. Na fè bri. Ok. Wi, timoun, sa e pool la, timoun, woy. Pa gen yon grenn moun la, timoun. Sèlman Jezi k pral gide m. Si m vale enpe dlo la, si m vale enpe dlo, timoun, pandan nou nan videyo a, ekri Nepta sou Instagram oubyen Facebook li oubyen Bestie pou yo ka vin pran m nan pool la, ok? Timoun, nou pral fè yon ti vibe ansanm. Krrr! Talè, timoun. Bagay la tèlman cho. Mwen si nou ka wè men ti bikini mwen. Ale tire sa anlè a. M pa vle. So, mwen pa vle antre pi fon nan videyo a avan ke mwen di mèsi avèk Sarah Family Gang ki te fè yon bann bèl timoun vin abòne a chanèl lan. Mèsi, welcome sou chanèl lan. Mèsi anpil paske ou te koute Sarah, ou te vin abòne. Mèsi anpil. Si ou te pase vizite chanèl lan tou, ou poko abòne, jis fè sa kounya pou pa regrèt. Ou menm ki deja fè sa, ou p ap regrèt sa k pral vini yo. Enjoy nou a sa yo toujou timoun, paske gen anpil bèl, bèl videyo ki pral vini timoun. M tande yon bri m pè. Paske gen anpil bèl videyo ki pral vini. Mèsi avèk ansyen abòne nou yo dèske nou rete fidèl avè m. Nouvo abòne nou yo tou, mèsi. Welcome, welcome, welcome. konn benyen nan lanmè anpil, m te konn pran baton tou wi. Wouch, timoun, bon m ba nou yon istwa. Avan m ba nou teknik sa timoun. M te tèlman konn benyen nan lanmè, but se yon kouzin mwen ki te gate m. Nou sonje kouzin mwen an, m te prank, m te di m fè 4 milyon dola nan malèt la. Si nou poko gade prank sa timoun, al gade l. Timoun, prank sa vrèman crazy. Manzè te renmen benyen nan lanmè, but li pi gran. Manman m pa t vle m benyen nan lanmè timoun. Li toujou pran m al benyen nan lanmè avè m, bagay sa yo. On lè m al benyen nan lanmè, kounye a manman m pa t la, manman m vini l ap chèche m. Kounye a m pa t konn si manman m ko ap vini. Oh oh, lè m vini jwenn manman m vini. Men lè m parèt la, manman m pa t la. Timoun, m tou fè kòmsi e dòmi m t ap, m al kouche. M al kouche anba yon kabann, m fè kòmsi e dòmi ki te pran m. Mezanmi! Manman m ale, timoun, li goute po m. Li wè po m sale bato! Eey! Manzè ban m baton, manzè ban m baton! Timoun, m konn leve a tou chemiz de nwi sou mwen, m al nan lanmè. Ya timoun, m pral montre nou kijan ke pou nou naje. Ok, non, m serye avè nou timoun. Si nou ta ale nan yon pool oubyen nan lanmè timoun, pye nou mare, nou koule anba dlo timoun. Ou konnen lè moun koule anba dlo, si w pa konn naje, w ap bwè anpil dlo, oubyen tou sa ka rive tou ou mouri. So timoun, si malè sa ta rive w timoun, kijan pou nou naje pou nou sòti? Ok! Ba nou teyori avan m fè pratik. So pandan w nan dlo a, pandan w sou dlo a timoun, like, ou pran men sa, epi w voye l la pla. Ou kouri voye lòt la pla. Ou kouri voye lòt la ankò pla. M pa konn si nou byen wè sa m fè a, ok? M pral fè l pou nou talè pou nou ka wè. Ou pran men sa ou voye l la konsa. Ou pran l ou voye l la konsa. Pye w menm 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 jis ap file. Pandan w ap fè l, toutan w ka fè l pi vit, w ap sòti pi vit, ok? Toutan w ka fè l pi vit. Tanzantan tou fè ti leve tèt ou, ok? W ap wè e sòti w ap sòti. But make sure ou fè wout sòti a, pa fè wout antre a non. Ok timoun, m pral fè l ret branche pou nou ka wè. Ah! Wi, dlo antre nan zòrèy mwen. Dlo antre nan zòrèy mwen, ok. So, pou dlo antre nan zòrèy la tou, timoun, m pral montre nou kèk teknik si dlo antre nan zòrèy ou, kijan pou retire. Ok, timoun, mwen sot fè li slow, ok? M swete pou nou wè l. M sot fè l slow, kounye a m pral fè l vit. Paske toutan w fè l pi fò, pi vit, ou sòti pi vit, ok? So, m pral fè l byen vit pou nou ka naje pou nou sòti. So, timoun, m pral fè bak, epi tou, poum, naje. Ok, m pral kanpe depi lòt, m pa pral jis lòt bò non, paske m pè. M vrèman pè la. Lapli a sot tonbe, timoun, m pou kont mwen la, m vrèman pè. M p ap ba nou manti. So, m pral fè bak pou mwen naje. Vin jwenn nou la. Epi tou di bye bye à la mort. Ok, timoun, m pral montre nou tou si dlo antre nan zòrèy nou, kijan pou nou retire l. Yon dlo gen dwa nan zòrèy ou, pase aplikatè ladan l, li pa sòti. But teknik m pral ba nou an, pa gen asòti de la. Ok, timoun, mwen vle make sure ke nou wè m byen sa m pral fè a. Ok, si w nan lanmè oubyen nan pisin, dlo ta antre nan zòrèy ou, timoun, se fasil pou retire l, ok? M pral montre w kijan pou retire dlo nan zòrèy ou. Ok. Woy, m tonbe! Fon gwo bak. Ok, timoun. Ooh, les cheveux! Sa fè m rayi kite cheve m long, wi. Sa fè m pa janm p ap koupe yo a. Èske m pa gen rezon? M pa renmen sa. Ok, si dlo a nan zòrèy sa, ok? Si dlo a nan zòrèy sa, ou leve sa. Ou leve sa. Kòmsi ou kanpe sou yon pye, ok? Ou kanpe sou pye sa, epi tou ou panche bò, nan bò dlo a, e sou zòrèy la, epi tou ou tonbe a vant konsa. Vole, vole, vole. Kounye a la m santi dlo ap sòti nan zòrèy mwen. Retire dlo a. Ay, si se sou bò sa tou, ou panche bò sa, like this. Ou vole, ou vole, ou vole. Epi tou, timoun, dlo sot nan zòrèy ou. Sa nou panse? Sa ti gen dòd mwen m te pote. Gen dlo cho m te mete vè nan kòp lan. M te mete vè nan kòp lan. Mwen montre nou kijan pou nou naje, kijan pou nou retire dlo nan zòrèy nou. So, aprè nou fin fè sa, nou ka toujou pase aplikatè nan zòrèy nou. Depi nou sot benyen nan pool, timoun, toujou fè sa. Menm si nou pa santi dlo, m konseye nou toujou fè sa, pase aplikatè nan je nou, ok? Ouh, timoun bouke. Ok, timoun, m pral fè yon lòt, m pral fè yon defi la, ok? Defi m pral fè a, pou nou konte, wi, konte pou mwen. M pral met tèt mwen anba dlo a, ok? So, pandan tèt mwen anba dlo a, pou de pye m anlè, pou de pye m anlè pou nou kontwole konbyen tan m ka fè. So, let's go! M pa pral fon non. Way, way, way! Nou konn sa k rive m la, timoun. Way! E kaka. Mezanmi, piga moun vin la non. Nou konn sa k rive m la, timoun. Konnen m pandje tèt anba, cheve yo long. Dekwa branch cheve a mwen k ap, je m te fè, m annik fè m ouvè je m. M pa branch cheve a, m panse yon bagay ou konnen, m p ap site non. Bon, se youn wi. Kè m ale. M di timoun kè m ale. So timoun, kounye a m pral enjoy mwen. Mèsi a chak moun ki te gade ti videyo sa. Pa bliye a kontinye abòne a chanèl lan, like ti videyo a, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. Se te zanmi w Fan. So n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!